Il était une fois Fefe and Lion. Oh! Eh, men se yon trav ou ye? Ah! E pa ou menm Fefe? Ok, Fedlion. Baby banm di w, se pou ou m ye, m pa pou pèsonn ke ou menm sèlman. Et je ne suis pas le seul. Ok, but se pou ou m ye, m pa pou pèsonn lòt moun. Nous sommes nombreux. Se ou menm sèlman ki ap jere, ap jere m. Jepsyonè ou ye? But pèsonn lòt moun pa ka jere m baby. Si Zandolit te bon vyann konsa, li ta pa bon pwonmennen sou tout lantouray pou nenpòt timoun gen dwa lonje men pran li. Ou pral di m manti? Fednaelle gen 3 mwa depi l pa fiyanse ankò. Ou kwè m annigèt wi. Ou menm ankò ki te toujou ap mande m kote bag la, kote bag la. Cher célibataire, si tu n'es pas encore fatigué du célibat, Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. ne te marie pas. Tout moun konnen m te fiyanse, pa vre? Car le célibat est une bénédiction. Fednaelle te remèt bag la, ok. Le célibat est une bénédiction. Tu te réveilles quand tu veux, tu dors quand tu veux, tu portes ce que tu veux, tu manges quand tu veux. Sa ka fèt la pa ka stop mwen non. Enben, si m pa fyè de tèt mwen, lè yon moun di m bouzen. Gade, m tired avèk fanm ki pa gen pèsonalite ak karaktè, mete nen nan figi w. Ah bon? Pou m pa fyè si yon moun di m bouzen? Sispann! Epi ba bouboun ou yon chans. A 22 zan m antere papa m. Ti pitit! Si papa w mouri, se ou k touye l. Papa m mouri a Lagonav, m rantre Pòtoprens. Lage m la. Pou m fè antèman papa m. Swa nou banm fil la, oubyen nou pann tèt nou. Pale avè nou. M se yon bouzen ki endepandant. Si w pa t konn sa, met sa nan kran ou jodi a. Gon lyon ladan l. E mwen. Radiyès paw la pale anpil sa a, sa fini. Di m non, w ap di m bouzen toujou? Nou te mèt t ap peye l yon milyon nan moman la pou l met yon ti linèt, li p ap kapab. M sezi mezanmi wo. Yo mache mache.